moun, byenvini avèk Rodniel Design nan Koup di Mond lan. Nou konnen nan moman sa a, Ayiti nan mondyal e se yon moman espesyal pou nou ka fè chak Ayisyen, Ayisyèn bay ide yo konsènan match la. Jodi a se yon match ant eksperyans avèk detèminasyon paske se Brezil avèk Ayiti. Brezil sa genyen 5 etwal, Ayiti sa fè 52 zan depi nou pa janm patisipe nan mondyal. Ebyen mes amours, Ayiti nan mondyal. Men nou pral fè ou tande kèk opinyon chak grenn Ayisyen, Ayisyèn e nou ap pati avèk premye envite nou an. Bonsoir. Bonsoir. Se kòman ou rele? Oxil Junior. Ok Junior, se avèk ki santiman ou vini nan match la nan ri 18 la pou vin sipòte ekip ou? Bon, se avèk anpil fyète, detèminasyon mwen vin gade peyi m k ap jwe e fas Brezil. Nou panse nou ka fè listwa e n abitye fè listwa. 1804, 2025 e nou n ap kontinye fè istwa. M panse Brezil vin jwe se vre men n ap fè mye, n ap pase kanmenm. Ok, e èske pou ou menm konbyen, ki prediksyon ou pou match la? Èske se sèlman Ayiti ap genyen men èske ou pa ka di pou ou menm konbyen gòl nou ta sipoze bay? Bon, mwen menm Ayiti ap bat 2 0 e m panse Isidore ap make epi Nazon ap fèmen pou nou 2 0. Bon, envite a di se 2 0 e ki mesaj si w ta renmen bay chak jèn k ap gade w e sitou chak jwè k ay reprezante Ayiti nan mondyal la, se ki mesaj li t ap ye? Bon, mesaj pa m pou chak grenn jwè, bon, m panse ke chak grenn jwè konn sa l ye deja, se detèminasyon epi pèfòmans pou n bouske, pou n bat Brezil, pou n refè listwa. Paske nou se yon pèp ki abitye fè listwa, n ap toujou fè istwa. Paske chak grenn Ayisyen ki vin sipòte peyi yo, ki fè menm jan avè m, ki pa rete lakay yo pou yo vin sipòte peyi yo an gran piblik, mwen menm, mwen fè l. M gen televizyon lakay mwen, m di non, se peyi m, fò m gade tout jèn yo k ap fwote avè m. M pa vle rete chita lakay la sèlman, m ap gade l. Paske nou tout se yon sèl san. Se fyète nou k ap degaje la. Ayiti an avan, n ap kontinye batay e m panse pi wo, dezyèm tou, wè pa wè. Ayiti 2 0. Grenadye, Grenadye, alaso, Ayiti nan mondyal. Yes.